Bonjou, bonjou, yon lòt fwa ankò, nou retounen lakay ou pou nou kapab kontinye pale ou sa ki fè aktyalite. Enben, nou genyen e jodi a yon imans e reyèl plezi pou nou kapab rejwenn ou. Se toujou yon kè kontan a chak fwa nou antre lakay ou pou nou kapab pale ou daktyalite. Kòman sa ye nan politik lan, nou analize, nou kòmante, nou fè deba tou. E trè pwochènman, na va resevwa dè envite nan stidyo pou patisipe ansanm avèk nou. Nou pote pou ou jodi an yon trè trè bèl videyo, men byen avan, nou vle di ou mèsi ou menm ki fè de platfòm sa yon espas pou kapab jwenn bon jan enfòmasyon, e ou menm tou ki te patisipe nan challenge si Covid a, ki te kòmanse 18 novanm ki pase la, enben, e final la se 18 desanm. 18 desanm, n ap fèmen, sa vle di, e p ap gen lòt opòtinite pou kapab vote ankò, enben, n a va bay rezilta a nan jou k ap 19 pou 20. Kòman n ap bay rezilta a? N ap sèlman fè yon live, epi n ap fin konte, nou fè yon live pou nou kapab bay rezilta. E moun nan ki va genyen an, n ap site non l, l ap kite nimewo telefòn li pou nou, pou nou kapab antre an kontak avèk li pou ba li 100 dola US ke nou te pwomèt lan. E se konsa sa ye, san ke nou pa pèdi tan, nou pral antre dan lakou Trou du Nord, e kote ke senatè Moïse Jean Charles te fè yon rasanbleman dimanch ki 13 lan, se yon bagay tèt chaje, li chante vèy prezidan Jovenel Moïse nan lakou Trou du Nord. E li di, lè w chante Ave Maria, se pou kapab montre ke genyen yon moun ki an dèy. Li di, 7 desanm e 7 fevriye 2021 ki gen pou antre la, kèlke jou de sa, enben, li di prezidan Jovenel p ap ka rete sou pouvwa a. An nou tande deklarasyon senatè Moïse Jean Charles avèk tout kantite moun senpatizan e ki devan li pou ap tande jan de bagay sa yo. Mwen kite nou ansanm avèk senatè Moïse Jean Charles. Vin pale pou fè moun plezi. Nou tout konnen konstitisyon an di chak fwa manda prezidan rive sou 5 an, manda l ap fini. Ou wè mo pou di non. Ou wè mo pou di non. A 21, 2021, 7 fevriye, fò manda Jovenel Moïse fini. Silans, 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 silans. Gade, gade, klas politik la, kè yo kontan, yo tande Jovenel Moïse, manda l pral fini. Men, klas politik la ki nan dwòg, klas politik la ki nan kòripsyon, klas politik la ki voras, klas politik la ki vakabon, yo konnen se yo k ap ranplase Jovenel Moïse. Jodi a, m vin anonse nou, nou pral jete Jovenel Moïse, men se pa vakabon klas politik ki pral pran pouvwa a. Yon pouvwa ki pral pran, se pou delivre nou tout k ap mouri anba grangou avèk ensekirite. Se sa ke m vin anonse la jodi a. Jodi a, m vin pale avè nou pou ke gen eleksyon anndan peyi a. Lè pral gen eleksyon, se Moïse Jean Charles ki pral anonse pral gen eleksyon. Epi, pandan m tou di nou tou, m vin di lemonn antye, Moïse Jean Charles pran tèt opozisyon an pou l libere peyi a. E sa m vin di la jodi a. Avan m ale, avan m ale, avan m ale, o kontinan cheri, tande byen, m t ap pale nou lè m te nan kanpay, m te di nou. Jan ke nou sot gade la a, enben se Ave Maria, se menm jan nou te kapab chante Dies Irae, lè ke Rochambeau te òganize gwo fèt nan Pòtoprens pou yon pakèt milatrès e fanm blanch pou te vin asiste lanmò mari yo avèk frè yo. Bon, lè w chante Ave Maria, se tankou w ta ka chante Dies Irae nan langaj laten. Et si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Pa gade granmoun nan je, se sa, wa va viv lontan daprè sa zansèt yo te anseye. Ann ale, ovwa.